Bonjou, bonswa avèk chaken de nou k ap gade nou la. E mwen se zanmi w, frè w, Ti David Production. Jodi a, mwen parèt avèk yon bèl vèsè pou nou, pou m kapab pataje ansanm avèk nou. E mwen rete kwè, e n ap vrèman renmen grenn vèsè sa paske li pote yon pil e leson ladan l tou. Li gen leson e se konsa m kapab pataje ansanm avèk nou. E ou menm ki te santi w fatige, e konsa ou kapab e jwenn yon, e kòm yo di l sa nan lang e pòtigè an, ou kapab descansa. E ou menm ki santi ke ou t ap soufri avèk yon maladi atravè mesaj sa ke ou tande a, e ou kapab geri. Konsa tou n ap mande w pataje l konsa pou yon lòt kapab jwenn li. E grenn vèsè ke nou vin pataje pou ou jodi an, e se nan Lik chapitre 6, vèsè 9, arive le vèsè 30. Kisa l di? Nou menm k ap koute m la a, men sa m ap di nou, Renmen tout lènmi nou yo, fè byen pou moun ki rayi nou. Vèsè 28, Mande benediksyon pou moun k ap ban nou madichon, lapriyè pou moun k ap maltrete nou. Vèsè 29, Si yon moun ban nou yon souflèt sou yon bò figi, vire lòt bò a, vire lòt bò a ba li. Si yon moun pran levit nou, kite l pran l. Kite l pran, kite l pran chemiz nou tou. Vèsè 30, Nenpòt moun ki mande nou kichòy, ba li l. Jodi an, e mwen di Bondye mèsi, e pou sa l fè pou mwen, e pou sa l akòde nan lavi mwen, e pou gras ke Bondye fè nan lavi mwen, mwen pa t menm panse ke, e se te mwen menm ki te kapab wè ane 2021 sa. E kòm Bondye li menm li gran nan amou l, e se li menm ki pa janm pèdi batay avèk fòs ponyèt li, e se konsa lè yon moun antre pi fon anba zèl Jezikri, e lè sa a ou vin pi grandi, lè sa a ou vin pi bèl, lè sa a ou vin e gen plis fòs, e lè sa a tou e ou vin pi eklere, e konsa tou talan w vin plis ogmante. E kisa li di nan vèsè 27 la? Li di nou menm k ap koute m la a, men sa m ap di nou, renmen tout lènmi nou yo, fè byen pou moun ki rayi nou. Kisa l di? Etanke kretyen k ap sèvi Bondye, dèfwa yon kretyen konn jwenn yon pil pèsekisyon, swa nan fanmi li oudimwens nan lokalite kote l abite. Dèfwa ou konn ap mache, lè w panse w ap mache byen, epi ènmi an wè w pa mache byen pou li. Dèfwa ou konn ap pale, lè w panse ke ou menm ou pale byen, epi poutan ènmi an wè w pa pale byen pou li. Dèfwa ou konn abiye, lè w panse ou abiye byen, poutan ènmi an wè w pa abiye byen pou li. Ban m di w sa, ou p ap viv pou moun. Lè ke w ap sèvi Bondye, ou p ap viv pou moun, pa mete nan tèt ou, si m mete vye palto sa a, e li pa anfòm, m p ap mete l pou m al legliz paske y ap fè sik sou mwen. Si palto sa a, li chire, se te li sèl mwen genyen, ou sipoze pran l pou mete pou al nan tanp Bondye a, pou al adore Bondye, pou l ba w yon lòt. Dèfwa nou konn gen yon sèl rad, lè pou nou mete l pou n al legliz, nou konn pè, nou konn pè moun k ap kritike nou, nou konn pè moun k ap fè sik sou nou, nou konn pa vle mete l. Dèfwa yon moun kapab arive trèt nou, yon moun kapab arive fè nou mal. E nou menm kisa nou konn fè, se madichon nou bay moun nan pou yon mal rive l. Oudimwens nou kapab arive pou n fè aji avèk vyolans, pou n batay, pou n fè sesi sela, oubyen pou n al rele l nan jistis. Dèfwa silans nou leson yo, ou sipoze rete silans. Lè y ap atake w, ou sipoze rete silans. Lè ènmi an mande fonse sou ou, ou sipoze rete silans paske silans ou sèlman kont pou vide latè a chak segond. E se sa k fè Bib lan di w, li di w nan Lik chapitre 6 vèsè 27 la, li di w ke fè byen avèk moun k ap fè nou mal, fè byen avèk lènmi nou yo. Li di nou menm k ap koute m la a, men sa m ap di nou, renmen tout lènmi nou yo. Pa rayi nou, pa kite okenn rankin pou ènmi nou yo k ap atake nou. Men depi kilè nou jwenn yon ènmi k ap atake nou epi se goumen ke nou mande pou nou goumen? Depi kilè nou jwenn yon ènmi ki mande fè nou mal epi nou menm se mal nou mande pou li tou? Jounen jodi a, m panse ke avèk mesaj sa a, ou kapab pran dè prekosyon epi pou kapab fè silans nan pèsekisyon yo. Ou kapab fè silans lè y ap atake w. Ou kapab fè silans lè ènmi an pa vle w mache. Ou kapab fè silans lè ènmi an pa vle pou viv nan mond lan. Lè ènmi an pa vle pou viv sou latè. Ou kapab fè silans lè ènmi an pa vle pou mete nenpòt rad sou ou, l ap kritike w. Dèfwa, nou konn jwenn anpil moun legliz, se pa kretyen yo ye vre. Y ap mache legliz, men se kòmsi yo pa kretyen. Deyò yo, se kòmsi ou mèt wè yo bèl, ou mèt wè yo gen bèl fòm, ou mèt wè y ap pale byen ansanm avè w, epi poutan anndan kè yo, anndan fon kè yo, y ap trayi w. Men m ap di w jounen jodi an, pa pè moun k ap pale w mal, pa pè moun k ap kritike w, pa pè moun k ap chache touye w, pa pè moun k ap mande mal pou ou. Lè nou kontinye nan vèsè 28 lan, li di mande benediksyon pou moun k ap ban nou madichon, lapriyè pou moun k ap maltrete nou. Ki sa l di la a? Li di moun k ap ban nou madichon yo, moun ki pa vle pou nou viv yo, moun k ap enpeche pou nou, k ap enpeche nou viv yo, moun k ap mande mal pou nou toutotan, ki sa li di pou n fè? Nou sipoze mande benediksyon pou moun sa yo. Nou sipoze lapriyè pou moun sa yo. E lè lapawòl de Dye di pou lapriyè pou moun k ap mande madichon pou nou, se pa paske pou lapriyè, lapriyè, e pa paske madichon pral bay moun nan, se pa paske mande pral mande Letènèl pou Letènèl fè yon mal rive moun sa a, se pa paske pou ou mande Letènèl pou moun sa a kapab arive viv nan yon movèz vi. Lè lapawòl de Dye di, mande benediksyon pou moun k ap ba nou madichon, Kisa ou dwe fè dèfwa yon moun konn ap atake nou, nou konn mande mal pou li, yon moun konn ap atake nou, nou konn arive mande pou yon move move aksyon rive moun sa a? Non, etanke kretyen, ou pa dwe fè l konsa paske lè moun nan ap atake w, mande Bondye pou l fè chanjman nan lavi moun sa a, pou moun sa a vin temwanye anfas ou nan tanp Bondye a. Dèfwa yon moun kapab fin arive detwi lavi yon moun, lè Bondye vin di ase, se moun nan menm ki pote tèt li vini nan kay Bondye a pou l vin temwanye, pou l di men tout mal ke l te konn fè, pou l di men tout vye zak malonèt ke l te konn fè devan je Bondye. Men jounen jodi a, ou menm ki se kretyen, w ap sèvi Bondye, Sèvi Bondye avèk yon modèl, pa sèvi Bondye pou Bondye fache kont ou aprè. Pa plede pèdi tan, di ke ou pral legliz, mete bèl rad, bèl palto, se pa sa k esansyèl la. Se pa mete bèl rad, bèl soulye, bèl pantalon al legliz pou di ke w al legliz, pou di ke w ap sèvi Bondye, epi tout chak jou ke w ap mande mal pou frè ou sè ou. E chak jou w ap mande pou Bondye tiye moun sa a. Sa a pa imaj kretyen. E se sa fè jounen jodi an, mwen vle vin fè w konprann sa. Nan vèsè 38 lan, li di, li di bay Bondye, li di bay Bondye, epi va padone nou tou. Hum. Alelouya. La a, gen yon vèsè ki touche m la a. Nan vèsè 37 la, li di, non, eskize m, li di, lè n ap li nan vèsè 38 la ankò, li di, mande benediksyon pou moun k ap ban nou madichon, lapriyè pou moun k ap maltrete nou. Li di, mande benediksyon pou moun k ap ban nou madichon. Li di moun k ap maltrete nou yo, lapriyè pou yo, pou Bondye kapab chanje yo, pou Bondye kapab fè yon chanjman de vi nan lavi yo, pou moun sa a kapab arive demen si Dye vle, pou l ap rele w frè, pou l ap rele w sè. Èske w pa ta renmen sa? Èske w pa ta wè yon ènmi k ap atake w, yon ènmi k ap mande mal pou ou pou tout lasent jounen? Èske w pa ta wè yon moun ki pa vle wè w? Demen si Dye vle pou l wè w, pou l sezi wè w, epi pou l ap rele w frè, pou l ap rele w sè, ke li pa t menm espere si l te ka rele w frè, si l te ka rele w sè. E se sa k fè, Bib lan, li fè w konprann sa. Nan vèsè 29 la, ki sa l di? Li di si yon moun ban nou yon souflèt sou yon bò figi, vire lòt bò a ba li. Si yon moun pran levit nou, kite l pran chemiz nou tou. E, depi kilè ke w ap mache nan lari, epi w kwaze yon moun ki pa renmen w, ou kwaze yon moun ki pa vle wè w, epi li panm li ba w kalòt? Depi kilè ou menm ou te vire lòt bò machwè a ba li? E youn nan bagay m ap fè nou konprann, lè Bib lan di, lè yon moun ban nou yon kalòt, vire lòt bò machwè a ba li, se pa sa l di vre. Lè moun nan panm vire do w ale. Lè moun nan ba w yon kalòt, pa kite l ba w yon dezyèm ankò, pa remèt li, pa ba l madichon, pa mande mal pou li. Mande benediksyon pou li. Mande Bondye pou l chanje lavi l. Yon jou pou l kapab devni yon frè parèy ou. Yon jou pou l kapab devni yon sè parèy ou. Demen si Dye vle pou moun sa kapab wè w epi pou l mande w eskiz pou sa ke l te fè w la. Oubyen pou l kapab mande Bondye padon pou sa l te fè w la paske frè entèl m te fè l yon bagay tèl jou tèl jou. Li pa t fè m anyen, men pou rankin ki te nan kè m, m te ba l yon kalòt, men li pa t remèt mwen, men mwen vin arive yon moman kounye a m vin mande w padon, paske li pa osi fasil pou yon moun tire yon kou sou yon moun, epi pou moun nan vire do l ale pou l pa remèt mwen l, jodi a mwen mande w padon. Se pou moun sa a vin konfese devan Letènèl, pou l devni yon lòt moun. Men, si moun nan ba w kalòt epi ou menm ou remèt moun nan tou, e lè sa a, Bondye p ap ka fè jistis. Jistis Bondye a p ap ka mache paske ou te gentan defann ou. Si ou kwè ke ou te gen yon Bondye ki t ap konbat pou ou, ou te gen yon Bondye ki t ap goumen pou ou, atravè Jan, atravè 1 Jan chapitre 2 vèsè premye, Jezi Kris se avoka nou pou l plede pou nou tout kote nou pase, nan tout sikonstans, nan tout kalamite, nan tout pèsekisyon, Jezi la kòm yon avoka pou l plede pou nou, moun ki te mache dwat devan Bondye a. Men jounen jodi a, konbyen fwa, konbyen fwa yon moun te ba w yon kalòt ou te vire do w ba li? Konbyen fwa yon moun t ap pèsekite w, men ou te rete an silans ou? Konbyen fwa yon moun t ap atake pitit ou, men ou te rete fè silans? Konbyen fwa yon moun t ap pale w mal, men ou te rete fè silans? Konbyen fwa yon moun pa renmen ke w ap viv sou tè a, men l ap chèche pou l detwi w, men Bondye te epanye w, men èske ou menm, konbyen fwa ou te mande byen pou moun sa a? Konbyen fwa? Nan tout kalamite yo, ou dwe rete fè silans. Silans ou sèlman gen pou toumante moun sa pou tout vi l. Lè n ale nan vèsè 30 lan, li di nenpòt moun ki mande nou kichòy, ba li l. Nenpòt moun ki mande nou kichòy, ba li l. Nenpòt sèvis moun sa mande nou, fè l jwenn prezans nou. Lè sa a ou kapab jwenn plis benediksyon. Ou kapab jwenn plis benediksyon nan men Bondye. Youn nan bagay ke m ap vin di w, Youn nan bagay ke m ap vin di w, men zanmi m yo, lè nou gade, nou wè chemiz sa a, nou wè kòman l tchake. Se pou m kapab vin fè w konprann, e se kèk moun ki anndan legliz ki pa kretyen, e nou kapab di w moun sa yo, e se son de moun ki pa levanjil, e se son de moun ki pa kretyen, ki poko fè lapè ansanm avèk Kris, e se son de moun ki legliz ka fè lojik, e se son de moun ki pran levanjil Bondye a pou fè biznis pa yo, e se son de moun rankin pa janm anile nan fon kè yo, yon frè fè yon bagay ki mal, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, etc. Epi pwoblèm nan toujou la malgre frè a mande yo eskiz. Men èske ou menm ki se kretyen ki konprann la parole de Dieu, èske ou vle devni yon moun konsa? Èske ou pa konnen ke wap rive yon moman pou devni yon moun konsa? Dèfwa, m kapab di w moun nan mèt legliz, li antre nan tout sòs ki pa pou li, li antre nan tout bagay ki pa pou li. Men èske si Jezikri retounen kounye a, èske w kwè ke w ap eritye wayòm nan? Jezikri fè w konprann l ale, l al prepare yon plas. Men li pa ba w ni jou ni ki lè ke l ap retounen. Se pou w gade w konsa, jou w pa panse a, ou wè Jezikri retounen, lè sa a ou menm si w pa t prepare w, ou deja pa moun Jezikri a. E se pou sèt rezon, jounen jodi an, mwen vini avèk mesaj sa a, ou menm ki te ou menm ki pa t mache dwat nan levanjil lan, atravè mesaj sa a, ou kapab fè yon chanjman de vi nan lavi w. Ou menm ki te nan levanjil, ou te yon pye devan, yon pye dèyè. Mwen panse avèk mesaj sa a, ou kapab beni. Mwen panse avèk mesaj sa a, ou kapab fè yon chanjman de vi nan lavi w. Paske gen moun ki nan levanjil, e kòmsi menm lè deyò yo byen bèl, Men anndan yo pa bon. Anndan yo pa bon. Anndan yo pouri. Anndan yo kale vè. Men èske w vle fè chanjman jounen jodi an? Èske w vle repantir? Jodi an m vin di w repantez-vous. Repantez-vous. Èske w vle repanti? Repentez-vous! Si w pa repanti, lè Jezikri retounen, ou p ap ka eritye lewayòm ni. W ap wè Jezikri ap pase men, l ap pran tout moun ki pou li yo, epi ou menm w ap rete, w ap rete nan lanfè, ou pral resevwa lamò ki se letan dife, ou pral resevwa dezyèm lamò a. Dèfwa n ap swiv jounen jodi an, gen moun ki nan legliz, Yo tiye moun pase moun ki nan mond lan. N ap swiv, olye w pè yon moun ki nan mond lan, pito w pè yon moun ki nan legliz, pito w pè yon moun k ap balanse bra yo, pito w pè yon moun k ap di alelouya, pito w pè yon moun k ap di glwa a Jezi, pito w pè yon moun k ap preche, pito pè yon moun ki deja nan Kris, pito pè yon moun ki deja anndan legliz, paske menm Bib lan di se pa tout moun k ap rele Bondye, Bondye k ap eritye le wayòm dè sye. Men jounen jodi a m vle di w, ou menm ki te gen kò w byen bèl deyò, men anndan an te pouri. Nou vle fè w konprann. Repentez-vous. Konsa si w repanti, lè Jezikri retounen, epi ou kapab eritye wayòm li. E se sa k fè nou vin di w jodi a, moun ki rayi w yo, mande byen pou yo. Moun ki rayi w yo, pa mande mal pou yo, priye pou yo, e konsa ou kapab jwenn benediksyon anvè Letènèl. Moun k ap ba w madichon yo, mande benediksyon pou yo. Moun ki rayi w yo, mande benediksyon pou yo. Moun ki pa vle w viv sou tè sa, mande benediksyon pou yo, pou yo kapab chanje, epi pou yo kapab vin asèpte Kris kòm Sovè e Mèt yo. Se konsa mwen menm, mwen bezwen, menm jan ke mwen kwè si m mouri jodi a m prale nan syèl pou m al reviv yon dezyèm fwa. E se konsa mwen bezwen pou tout moun al reviv yon dezyèm fwa. Men jounen jodi an, èske w vle repanti? Jounen jodi an, èske w vle pran Bondye kòm Sovè e Mèt ou? Jounen jodi an, èske w vle resevwa nonm sa a? Jounen jodi an, èske w vle resevwa avoka sa a? Jounen jodi an, èske w vle resevwa jij sa a? E se konsa, moun ki pa asèpte Jezikri kòm Sovè e Mèt yo, moun ki pa kwè Jezikri te mouri pou peche yo, ke yo antere l, moun ki pa kwè Jezikri te fè yon pil sakrifis pou nou te kapab gen lavi, moun ki pa kwè ke Jezikri, yo te bat li, yo te maltrete l, yo te krache nan vizaj li, yo te ba l vinèg bwè, moun ki pa kwè sa, moun sa a deja kondane. E se sa k fè Bondye te voye disip yo ale nan peyi Lejip pou yo t al anonse pawòl la, yo di, moun ki kwè va sove, moun ki pa kwè va kondane. E se pawòl sa a, Kris te mouri pou peche nou. Yo te antere l, li te leve sòti vivan pami mò yo. Si w kwè pawòl sa a, w ap sove. Men si w pa kwè, ou deja resevwa kondanasyon. Alò, mwen kwè nou gintan wè kiyès k ap pale a. Nou gintan wè kiyès ki te pote bèl mesaj sa a pou nou. Mwen rete kwè avèk mesaj sa a, ou kapab beni. Ou menm ki te malad, ou kapab geri. Ou menm ki te avèg, ou kapab wè. Ou menm ki te bwate, ou kapab leve mache. Ou menm ki te soud, e ou kapab wè. Alelouya. Ou menm ki te bèbè. Ou menm ki te bèbè. E ou kapab pale avèk mesaj sa a, e ou kapab beni, depan de lè ke ou pral tande mesaj sa a. E konsa, mwen rete kwè, si ou kwè nan pawòl la, si ou kwè Jezikri te fè tout sakrifis sa yo pou ou te kapab gen lavi, si ou kwè Jezikri te mouri pou peche nou yo, si w kwè yo te krache nan vizaj li, si w kwè yo te bat li, si w kwè yo te maltrete l, yo te ba l vinèg bwè, si w kwè pawòl sa a, epi w va sove. Ou va sove avèk pawòl sa a. Men si w pa kwè, ou deja resevwa kondanasyon. Paske gen yon pil moun ki deja peri, gen yon pil moun ki deja pèdi lavi yo, gen yon pil moun ki deja ap kriye paske yo pa gen yon Dye, yo pa gen yon Dye ke y ap sèvi, gen yon pil moun ki deja pran Bondye pou yon jwèt, gen yon moun ki deja wè ke olye pou yo asèpte Kris kòm Sovè e Mèt yo, Men yo vin wè plezi mond lan pa ba yo tan. Yo vin wè bèl de fanm, twa fanm yo pa ba yo tan. Yo vin wè lajan pa ba yo tan pou yo sèvi Bondye. Men nan dènye jou a, e ou kapab wè sa. Nan dènye jou a, ou kapab wè. Nan dènye jou a, lè pou di si m te konnen, li twò ta pou ou. Paske nou kapab di w si m te konnen, pa janm devan, si m te konnen se dèyè li ye. E se pou sèt rezon, e mwen menm, avèk atis Dina, avèk an atis Miguel, sòti mizik si m te konnen sa. Ou menm ki jwenn mizik sa, ou menm ki branche sou YouTube ki jwenn mizik sa, n ap mande w, pran yon ti tan, tande mizik sa, li gen yon bèl leson ladan l. Li gen yon bèl leson ladan l. Avèk mizik sa a, ou kapab beni. Ak mizik sa a tou, gen de bagay avan w fè yo, epi w ap fè imajinasyon avan w fè yo. Paske si m te konnen, li pa janm devan. Men lè ke ou gen tout tan w pou asèpte Jezikri kòm Sovè e Mèt ou. Ou gen tout tan w pou pran Bondye kòm Sovè e Mèt ou. Men kounye a ou di w pa gen tan. Lè w ap gen tan an, l ap two ta pou ou. Lè w pral di si m te konnen an, l ap two ta. Mwen swete, avèk mesaj sa a, ou kapab beni, madanm ou kapab beni, pitit ou kapab beni, mezon ou kapab beni. E m swete tout lemond antye kapab beni avèk mesaj sa. Mwen swete, rete ak lapè de Dye. Ke Bondye beni nou.